mesye yo an plas, yo vle fè yon amannman, yo vle pote kèk chanjman pwofon dans l'actuelle constitution, ou du moins dans la constitution de 1987, e donk kounye a la, gen chanjman ki rezoud pwoblèm, gen chanjman ki pote plis pwoblèm. E avèk jounalis mesye frè Thierry Dumas, nou pral konprann ki chanjman ki pwofitab, sitou pou dyaspora, pou peyizan, pou tout moun, pou middle class, e ki chanjman tou ki pa tèlman favorab e ki kapab bay plis pwoblèm nan peyi a. E se konsa nou resevwa animatè Dumas nan emisyon an, a ki n ap di byenveni, bonjou, bonswa, mon ami. Bonswa frè Enock, se yon plezi pou ke nou nan emisyon Dwa, Sosyete e Politik. Se yon trè bèl emisyon e tèm nan li menm li vle di anpil bagay, kote n ap pale de dwa, e n ap pale de sosyoloji, n ap pale yon kesyon ki vrèman daktyalite, ki se politik. Nou konnen ke politik la li menm, li nan tout bagay. Donk se yon plezi pou mwen finalman, I just made it, jan moun yo konn di an, pou m patisipe nan gwo emisyon sa avèk frè Enock ki ap a de nivo diferan reprezante peyi an, reprezante legliz lan, e sitou reprezante lajenès, paske se yon nèg la ki vrèman ekstwòdinè a byen de nivo. Se ale m prale. Ou reprezante lajenès. A byen de nivo, ou konprann, e se footstep li n ap swiv. Donk, sa fè nou plezi pou ke nou ateri nan dwa sosyete e politik. Amen, se byen. Donk, alò, ou menm ou kouvri anpil bagay e ou eksplore kòman sosyete yo mache paske ou menm ou gen yon vi jeneral e global menm. Pa non sèlman ou etidye syans politik, men ou se yon ekriven, men ou se yon jounalis entènasyonal ki, nèspa vrè, eksplore e ou pa sèlman rantre e ou pran enfòmasyon, men ou patisipe a dè aktivite kominotè. Mwen menm, gen pafwa m pa la nan bagay yo, lè m gade m wè w la dlo avèk misye bat mwen nan kominote a, paske. Non, e pa vre. E pa vre. Ou tèlman e gen kontak pafwa se ou menm ki ban m kontak yo. M wè w nan City, m wè w nan City Hall, nan, kòman menm yo rele sa? Reyinyon asanble kominotè, m wè w nan reyinyon lameri ap fè, m wè w nan reyinyon politik, m wè w nan reyinyon relijyez, kòmsi ou toupatou, e se sa yon bon kòmantatè, yon bon jounalis, li pran bagay la a la sous, li egzamine l e li retire tout dechè ladan, epi li vin pote ba ou, nèspa vrè, yon package, yon bagay ki rafine. E felisitasyon mon frère. E Mèsi anpil. Tousuit, di m kisa w konprann de refòm sa k ap fèt nan konstitisyon. Wi, e jan w di l lan frè Enock, fò toujou sou labal, malgre tèlman gen aktivite, pafwa gen aktivite k ap fèt Wès Oranj, men se monitoring yo, sa k ap fèt Is Oranj, sa k ap fèt Oranj, sa k ap fèt diferan kote, mwen plizoumwen eseye gade kòman aktivite yo ye, sitou pote yon seri de enfòmasyon pou kominote a, pou moun yo kapab konnen egzakteman sa k ap fèt. E se si nou fè l ni nan dyaspora, ni nan peyi Dayiti. Donk, tèlman gen enfòmasyon, nou eseye la gade kòman nou kapab bay le maximum. Donk, dosye ki mennen nou nan dwa sosyete politik, se yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan, se dosye konstitisyon. La, mesye ap pale de yon avan pwojè de konstitisyon. Kisa bagay lan ye? Sa vle di, se poko pwojè a sa. Men se yon avan pwojè. Men, se pa sa k di avan pwojè a li menm, li pa gen de feblès, li pa genyen de kritik oubyen yon fason li te sipoze fèt e pi byen. E premye, lè yo prezante yon dokiman ba ou antanke moun ki se akademisyen oubyen moun ki reflechi sou yon seri de dokiman, premye dokiman ou kapab reflechi an tout anpil moun konnen, se kòmsi se koreksyon oubyen lè w ap fè analiz gramatikal, oubyen analiz lojik. Sa yo konn fè lekòl, yo konn bay elèv yo yonn korije tèks lòt pou yo gade ki erè ki gen ladan, erè gramatikal, erè gramatikal oubyen erè ke moun nan fè, petèt nan matematik tou sa konn fèt. Men, nan kesyon de konstitisyon, pou mwen menm son, se kòmsi on randevou, on opòtinite istorik. Paske anpil konstitisyon yo t ap fèt, nou pa t la, konprann? Dènye konstitisyon an, yonn nan konstitisyon ki ekstrèmeman enpòtan, se konstitisyon 87 la. Anpil moun te patisipe ladan. Kritik, lè yo pote yon dokiman ba ou, e dokiman an yo di, li disponib pou moun kritike, pou moun di kisa ke yo panse. Donk, kritik yo ouvri. Lè m di w sa, e pa de kritik ke moun pa fè sou konstitisyon an. Genyen lejislatè yo, gen moun ki etidye dwa, gen moun tou ki se ansyen konstitisyonalis e ki pale sou kesyon an, gen jounalis ki pale sou kesyon an, gen moun nan dyaspora ki pale sou kesyon an. Pi gwo kritik lan, se ke dokiman an yo bay li an franse. Premye volim dokiman an se an franse. Moun yo di ok, n ap debat ansanm avèk li, men yo te mande kote tèks an kreyòl la. Enben tèks an kreyòl la fenk soti, nou genyen li, e fò nou remèsye Doktè Gracien Jean, li se yonn nan minis gouvènman sa a ki fè nou jwenn dokiman an. Li se minis chaje zafè eleksyon. Se li menm la ki nan kesyon eleksyon k ap prepare dokiman. Se yo menm yo rele san pòtfèy la? Wi, san pòtfèy. Donk, e li fè nou jwenn dokiman an. E nou te kòmanse gade tèks ki an fransè a. Anpil kesyon, lè w ap gade Mèt Blaise, pa egzanp, li se yon moun k ap viv an Frans, kite m salye kominote ayisyèn nan k ap viv an Frans, espesyalman Doktè Jacques Nessy. Jacques Nessy ki ekri gwo, gwo dokiman sa a, e ki yon liv ki se Haiti, The Making of a Community of Similar Soul an fransè, se kreye yon kominote de sanblab. Paske moun ayisyen an, pafwa li yonn pa sanble lòt, e se sa k kreye divizyon. Li ekri l an Frans, li ekri l, li pibliye l, li ekri l an fransè, men li tradui l an anglè pou moun ki anglofòn yo, pou nou menm ki nan dyaspora e Ozetazini. E n ap di, m tande w sot ap salye la yon popilasyon k ap viv an Frans, epi n ap di yo sipòte Jacques Nessy. E nan North America, moun ki nan dyaspora yo, misye pral fè yon toune, misye yonn nan moun k ap sipòte e travay sa l ap fè. Lè misye ap gen pou l debake Ozetazini, e l ap pase nan emisyon an. N ap kontan resevwa li. Donk, pou n kontinye sou kesyon an, anpil moun pale de konstitisyon an. Men, kite m di nou kisa m wè, ki analiz pa m antanke yon moun ki etidye politik, antanke yon jounalis, ki lekti pa m de dokiman an. Fò n di tou ke Mèt Sonè Sen Lwi, e misye gen 5 atik li pral pibliye sou dokiman sa a. Men kritik yo, yo pa pozitif ditou. Yo pa vrèman pozitif. Mwen menm tou, m relve de anpil erè ki fèt anndan konstitisyon sa a. Yo pa pozitif, men yo pa destriktè oubyen? Kritik yo, lè w ap tande Mèt Blaise, lè w ap tande Mèt Sonè Sen Lwi, yo vrèman asid, yo vrèman amè. E mwen menm, m pa pral rantre nan yon lojik pou detwi l. Bon, gen Mèt Sonè Sen Lwi ki di voye bagay sa nan poubèl. Ou konprann? Gen Mèt Moïse tou ki di tou voye bagay sa e nan poubèl. Donk, premyeman, se yon responsabilite tout moun k ap viv nan moman sa genyen pou li dokiman. Alò, mwen m pa renmen lè yon pèp entèlektyèl se politik pou voye nan poubèl. Wi, wi, wi. M pa renmen sa tou. Ou ka fè yon bagay ke m pa dakò, men li menm li ban m lòt limyè pou m ale sou yon lang, yon ang kontrè de sa ke m konsidere ki se bagay la. Egzakteman. Sètadi, yon. E menm a linivèsite, ou toujou jwenn, se pou sa gen tèz, gen antitèz. Egzakteman. Aprè sa, pou al fè sentèz la. Donk, sètadi, w ap toujou jwenn otè, kritike otè, e tou sa, men. Yo pa mande pou jete zèv la. Men sa tou rantre nan karaktè moun yo konprann, nan jan yo konprann bagay lan, e lè w ap pran kritik sa yo, se kritik ki yo menm vrèman amè. Tankou w ap pran Mèt Sonè Sen Lwi, w ap pran Mèt Guerby Blaise, e ki mande, bon, zèv sa a, fò yo manyen l, e fòk yo demonte l. Premye sa yo di, yo di se yon, se kòmsi se de kopi konfòm de konstitisyon 87 la. Mwen menm, m wè m gon responsablite, m gon opòtinite tou, paske lòt konstitisyon yo, yo pa te fèt pandan ke nou gen kapasite sa, oubyen pandan ke yo te mande pou moun di koze sou li, pote de kritik, oubyen fè de pwopozisyon. Men, pou sa tou se yon devwa ke nou genyen pou ke nou mete anprent nou pou nou patisipe nan kesyon sa. E, premyeman, lè w ap gade konsepsyon an, pi gwo kritik m genyen se konsepsyon an. Konsepsyon an, bon, antanke nèg k ap fè analiz oubyen ki kapab yon seri de koze, si w fè yon bagay, ou panse l, ou analize l, ou fè konsepsyon an, se lè bagay la ou fini, ou envite m, m ap genyen yon seri de presantiman. M p ap rantre ladan jan m ta sipoze rantre. M p ap santi mwen fè pati de li. Non, gon mank de respè. Gon mank de respè. Paske, e kòmsi, a di vrè ke gen anpil moun ki deyò, se deyò ki gen gwo inivèsite, gen anpil moun ki etidye, ki viv dè choz ki diferan pa rapò a Pa rapò a sa. E ki gen dè zide, nèspa vrè, inovatè e inovativ, e ki te kapab pote de lo nan moulen yo. Egzakteman. Men, anfèt, ou wè nèg yo, kòm jiskaprezan yo vle pote yon bagay pou fèt, pou bay yon entèlektyèl bwè. Donk, entèlektyèl pa bwè bagay konsa. Nan konsepsyon an, nan konsepsyon an, sa se pou entèlektyèl yo. 1. Men pou mas pèp la, fò nou rann nèg yo jistis, se ke yo fè dè konferans. Yo mache enpe patou pou yo fè dè konferans. Men èske sa sifi? Paske konferans ke nèg yo fè, yo fè. Se an tou dènye lye. An tou dènye lye. Sa a se laverite. Paske referandòm nan te dwe fèt depi nan me. Wi, depi nan me. E nèg yo soti anbriyon avan pwojè a, aprè dat referandòm nan. Aprè dat referandòm nan. La, mwen nan konsepsyon. Sa vle di, lè nèg yo ap reflechi, lè ke nèg yo ap pran plim avèk papye pou yo kòmanse mete yon seri de atik, konsepsyon an, yo te dwe fè l pi laj. Paske, kote nèg yo fè lè konferans lan, yo vin avèk ti boubout yo, ti cheri yo, yo fè yon seri de ti bagay, fèmen. Ou te konn ti cheri yo? Non, se konsa nèg yo toujou fè l. Pou montre w ke nèg yo pa ouvri kad lan. Nèg yo pa ouvri kad lan pou di pèp lan, vin nou fè konsepsyon an ansanm. Si nèg yo ouvri kad lan, yo di pèp lan vin nou fè konsepsyon an ansanm. N ap travay, nou an 2025. Nèg yo pa gon paj Facebook, yo pa gon paj YouTube, yo pa ouvri kad lan pou yo di bon, Komisyon an ap travay sou tèl atik, men sou ki atik n ap travay, nou fè yon live, nou di tout moun vin di sa w panse, vin di sa w konprann, ki sa w ap ajoute avan ke nou ale nan next step. Lè sa ou ouvri konsepsyon an bay tout moun. On moun ka toujou kritike, men l pa pral di w ke li pa t la, oubyen l pa t okouran. Oubyen li pral kreye w on, li pral ba w on benefis ke sa ke nou pwodui an, tout moun te patisipe ladan. Ou menm lè w pa t patisipe ladan, bon pa ka di w pa t konnen. An 2025, mwen m panse ke konsepsyon an, nèg yo mal fè konsepsyon an. Bon, gon lòt jan yo te ka fè l tou. Yo te ka menm fè l de manyè televize. Wi. Epi, donk, y ap di, bon, pou tout moun sa yo, nou p ap ka pran kesyon, men, apati de tout sa w tande la, men on brat pou kite kesyon yo. Egzakteman, sijesyon. Bon email pou voye kesyon yo, sijesyon yo. Epi lè. lè sa a kanmenm. Mas popilasyon an t ap apwopriye l de sa k ap fèt la. Pou m montre w ke kote sa m ap di w la, m gen rezon, yo fin fè l epi yo di pou moun yo kritike l. Poutèt sa k fè, pandan yo t ap fè l lan, yo pa t tou di moun yo, a men sa n ap fè, men ki atik n ap fè, kòman nou menm nou ka patisipe. Lè konsa, pèp la t ap santi yo. Ou panse se yon demach dilatwa. Egzakteman. So, kounye a la, mas popilasyon an t ap santi, sa k ap fèt lan se pou mwen. M gen anprent mwen ladan deja. Men reyini avèk yon seri de gwoup moun, epi w kenbe dokiman yo, epi w fin fè l, epi w vin pote l ba moun, tout moun pral kòmanse pa kritike l. Nèg yo pa konsilte Madan Maniga, nèg yo pa konsilte pa egzanp Mèt Jòj, Mèt Sadrak Dieudonné ki te gentan fè yon travay lè. Yo pa konsilte yon ansanm de moun. Lè w prezante sa ba moun yo, ou fin fè. Men yo di yo travay avèk yon ansyen depite Liberté de Petyonvil. Jerry Tardieu, menm Jerry Tardieu ap kritike bagay la. Menm Jerry Tardieu ap kritike l wi. Yo di jan sa gon bann bagay ladan ki pa bon. Donk, premyèman, pou mwen menm, m ap vini talè avèk kritik espesifik yon seri de moun. Men, kritik pa m nan, se nan konsepsyon an. Ou te gen dwa, an 1805, lè y ap fè konstitisyon, diferan konstitisyon yo, nou pa t nan tan kote ke pou moun yo nan konsepsyon an te apwopriye yo de li. Si n ap fè yon konstitisyon, se pou mas pèp lan. E ou di fò moun yo patisipe ladan l, ou pral fè l pa vwa referandè. Fò moun yo vote l. Poukisa, poutèt sa fè moun yo pa nan konsepsyon an pou yo di, men kisa m panse, men se pa lè w fin fè avan pwojè a, aprè sa w pral lage l ba moun yo. Donk, premyèman, nèg yo pote yon ansanm de kritik, nèg yo bay kote pou moun yo vide kritik sou yo. Paske depi nan konsepsyon an, yo te mal pati. Dezyèmman, n ap gade pa egzanp, bon, kesyon de teknoloji, nou gen teknoloji a, m ap gade dokiman an la, nèg yo lage dokiman an ban nou, pa gen okenn referans, pa gen yon bibliyografi fizik, pa gen yon bibliyografi dijital pou moun ta di, bon, atik sa a, m pa fin konprann li. Men, moun ki t ap fè konsepsyon atik sa a, nan ki dokiman l te pwize? Nan ki liv? Poukisa? Pa gen yon bibliyografi. Pa gen yon bibliyografi. Pa menm gen tab de matyè. Non, men èske w gade nan dèyè? Non, wi, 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 m gade tout la, la m gen li sou telefòn mwen. Pa gen yon tab de matyè. Non, pa gen, m pa konnen e si nan dokiman ke Mèt Gracien Jean voye pou mwen an, e m pa wè, m pa wè bibliyografi an, m pa wè tab de matyè la. Ni anèks, pa gen. Non, pa gen bagay konsa. Yo sèlman, premyèman, la gen paj de kouvèti lan. Ok, gen paj de kouvèti an, gen on premye adrès moun ki se sekretè e komisyon an e lage. E answit, epi l kòmanse. M pa konnen si yo fè l, se paske pou yo kapab e redui dokiman an, pou yo pa fè l e twò laj, e twò volimine. Men la a, m genyen, pa egzanp, m genyen e premye paj de kouvèti an, m ap eseye pase l pou moun yo. Sa a se dezyèm paj lan. Sa a se twazyèm paj lan. Ou wè m ap pase la, ou pa wè okenn bibliyografi, ou sèlman wè nèg yo kòmanse pa lage atik e nan figi moun. Dezyèmman tou, w ap gade gon konfizyon. Kilè nèg yo nan chapit, kilè nèg yo nan tit, kilè nèg yo nan atik, yo mete tout karaktè yo nan prèske nan menm dimansyon, yo pa fè kòmsi yon sòt de demakasyon pou di la, pati sa a se chapit 1 an. Bon, nou konnen atik yo ap kontinye ap konte, men pou mwen menm tèks lan yon ti jan e pa fin e byen bati. Jan w ap bati tèks la. Tout atik yo desann, w ap gade seksyon pa egzanp, premyeman yo kòmanse avèk chapit yo, dezyèmman yo vin chanje l an tit, answit yo vin fè tit yo vin pi gwo pase chapit yo. Donk, la, mwen sèlman rete nan konsepsyon. Nan konsèp lan, kòman yo fè konsepsyon an. La w kòmanse rantre nan estrikti a. La m kòmanse rantre nan estrikti jan ke nèg yo lage dokiman an. Men, e bon, m kwè se madam e Walta Jean Duliep Clerius, ki se sekretè teknik pou òganizasyon konferans nasyonal lan ki siyen dokiman an. E w ap gade pa egzanp la, email yo mete an se info@konferansnasyonalhaiti.ht. Yo di pa lapòs oubyen vila dakèy pou komite pilotaj konferans nasyonal la. Yo bay nimewo telefòn ki se 36 38 45 92, 43 88 71 94, sa se pou kontakte yo. Men, yo pa gon paj Facebook, pa gon paj YouTube pou montre mas popilasyon an ak ki moun yo te chita, ak ki gwoup moun èske yo te chita avèk peyizan e ki pousantaj ke yo te chita e pousantaj peyizan yo, ak ki entèlektyèl yo te chita, ak ki doktè yo te chita, avèk ki antwopològ ke yo te chita, e kisa diskisyon yo, yo menm yo gen ladan. Pou yo te bay yon rezime de chak. Egzak. Chak seyans de travay sa yo, moun te kapab la ale, yo di bon. Alò, sa yo w ap pale nan preyanbil la oubyen nan. Wi. E nan nimewo sa yo, se nan nòt pou prezantasyon tèks konstitisyon an. La, yo di, medam, mesye, chè konpatriyòt, nan kad pwosesis. La, mwen nan dokiman an kreyòl lan, ki fenk soti, ke madam Walta Clerius, ki se sekretè teknik pou òganizasyon konferans nasyonal lan, mete deyò. Kantite paj ki genyen an, se apeprè on senkantèn de paj. La, genlè yo vrèman redwi li, men kanbyen menm, dokiman ofisyèl lan pou montre w ke nèg yo gon seri de bagay ke yo ap seri. La, yo mete komite pilotaj konferans nasyonal. Ok. Avan pwojè konstitisyon repiblik peyi Dayiti. Donk, fòk nèg yo te gon website. Frè Enock, n ap viv an 2025. Poutèt sa k fè yo pa mete yon website kote sou website sa ou kapab jwenn pa egzanp paj Facebook, paj YouTube, e yo t ap mete yon sòt de rezime de tout travay ki fèt yo, kote yo fè konsepsyon yo, kote yo fè koreksyon pa egzanp, kote ke yo mete popilasyon an, detanzantan y ap bay moun yo yon seri de ti tiz, yo di moun yo men nan ki pwen n ap vanse, men sou kisa nou fèk sot pale. Ede pèp lan swiv ansanm avèk yo. Menm lè mas popilasyon an p ap fè l, men w ap jwenn yon kantite de moun ki di ki yo bay prèv, oubyen sa n te kapab rele minit, menm minit moun yo, yo pa mete a la dispozisyon popilasyon an pou di sa n ap fè a se travay n ap fè pou pèp lan, sa ki ta pral redwi kritik e sa ki ta pral ede mas popilasyon an apwopriye yo de sa k ap fèt lan. Gon seri lòt bagay ankò nèg yo konn fè, lè yo di yo rankontre dyaspora, e poutan se menm kèk grenn nèg ki te dèyè a, yo vini isi, epi se yo ankò ki Ti boubout yo, ti kòkòt yo, konprann ti cheri yo, y ap fè bagay yo, y ap fè bagay yo an patikilye. Donk, la depi nan konsepsyon an, depi jan tèks lan bati an, depi nan estrikti lan, depi sa yo lage ban nou an, mwen m gentan wè, a, bagay sa li menm, li gen pwoblèm. Men m pral montre w yon lòt pwoblèm tèks la gen nan paj 2 a. Tande wi frè Enock. Konstitisyon Repiblik Ayiti a, 2025. Tande, pi gwo manti. Pèp ayisyen an pwoklame konstitisyon sa a. Ki pèp ayisyen? La yo fè l nan kad referandòm. Depi sa a se aprè referandòm nan se konsa l ap ye, se pèp ayisyen an k ap pwoklame. Enben, pou yo te mete l, enben, nan dokiman sa a, yo te dwe mete pèp ayisyen an pral pwoklame konstitisyon sa a. Non, men kòman yo fè l? Yo fè l kòmsi pèp la deja vote l, pa vre? Yo fè l nan lide ke. Pèp la deja vote l. C'est un travail fini. Fini? Enben, li pa yon avan pwojè ankò. Non, un travail fini, mais soumis à des critiques. Soumis à des critiques. Ok, m konprann, ok, m dakò, m dakò avè w la. Si pa gen kritik, li tou pase. Donk se konsa l ap pale. Enben, ou wè, nèg yo fè bagay la kòmsi yo pa tande kritik ditou. La ou fin ban m rezon kòmsi yo fè bagay la, kòmsi yo deja panse l pase, ou konprann, pa gen okenn kritik ki pral fèt ladan. M panse ke travay la se yon travay ki gen anpil pwoblèm ladan. Ok, la, nou pral antre anndan manman. Paske lè w ap li yon liv, pa egzanp, fò w gade kouvèti paj lan, Fò w feyte liv lan, fò w gade nan tab de matyè, fò w ale nan dwa pa egzanp pou gade, pou bay yon seri de enfòmasyon sou otè a. Ou answit fò w gade tit lan, paske tit lan li menm, l ap vle di w anpil bagay avan ou rantre nan manman sijè a, avan ou rantre nan vif sijè a. E bibliyografi a tou l ap ede w konprann. Soti de chapit an chapit. Èske se pa yon copy paste li ye? Egzakteman. Fò w bay referans kote w, tout bagay sa yo, kote w jwenn yo. Èske se ou menm ki kòmsi kreye yo, se nan lespri w yo soti. Ou konprann? Fò w chita sou yon ansanm de bagay. Donk, m panse ke tout sa yo, yo ekstrèmeman enpòtan. E se pa sèlman yon bibliyografi fizik, fòk gon bibliyografi dijital pou moun yo, ou konprann, ou kapab al gade, se la website lan, li ekstrèmeman, vrèman enpòtan. Ok, la, an nou rantre anndan manman bagay la. M pral fè yon analiz piman demokratik. M pral gade èske dokiman sa a li menm, se yon dokiman demokratik. Èske li pral garanti dwa moun? Èske li pral garanti aske demokrasi an kontinye ap vanse? Èske li pral garanti e politik lan, li pa pral yon politik kraze zo? Men avan w rive la tou, donk, etan done ke se pa yn konstitisyon ke n ap fè, se amande n ap amande yon konstitisyon, li te mèt yon sèl atik ki rete, ou te chanje tout lòt atik yo. E yon sèl atik ki rete ladan nan, ki te nan. 87 la? 87 la, swa amandman, li pa yon nouvo bagay. Ya. Donk, pa konsekan, yo te dwe di, lè yo amande yon atik, yo te dwe bay tou kisa. Kisa atik lan te di avan? Yo te dwe mete l. E kisa ki vin amande? Yo te mete l, yo te dwe mete l, nèspa vrè, akote. Egzakteman. Ansyen atik la oubyen refere di tèl atik. Se tèl atik ke n chanje, oubyen nou amande, nou mete yon seri de bagay. Tande wi. Nèg yo di, bon, pa egzanp, nan kesyon, pa egzanp, yo di la, e kesyon pou dyaspora oubyen etranje gen kay. Nèg yo di yo pa chanje anyen ladan. Donk se yo pran yon pati nan 87 lan, yo jis kopye, yo jis kole, men yo pa mete okenn referans, yo te dwe mete atik sa a. Nou pran l tèl kote, nou pa chanje l, tèl atik nou chanje l, nou amande l pou ede moun yo wè konprann pi byen nan sa k ap fèt la. Donk, pou m di w ke, demokratikman, nèg yo ap fè dezòd. Wi, e se sa. Si w ap fè yon amandman, donk ou dwe genyen yon paj, menm si w pa ta fè l nan travay la, men nan travay la, lè w ap fè l, swa w mete swa w mete yon etwal, oubyen w mete yon ti chif, Ou di pa egzanp la. Ki montre ke ki lè w klike sou li. Li voye w gade ki kote. Ebyen l ap voye w nan atik ki ranplase a. Egzakteman. Donk se sa k fè la vèsyon dijitalize, nimerik, se serè vrèman. Egzakteman. Men tande, men se si nèg yo te gen yon website, Se si nèg yo te panse a fè travay sa, gen yon paj Facebook, yon paj website, kote ke ti jèn etidyan yo pa egzanp, moun ki nan dyaspora, moun ki ap etidye dwa pa egzanp, konstitisyonalis yo, yo te kapab fouye. Ou kapab lage yon seri de dokiman ba yon seri de moun ki di a, li ap sèlman li l, men yon moun ki vle pouse, ki vle gade kisa ki genyen dèyè bagay la, enben, fòk ba yo posiblite pou yo kapab fè travay sa. Dezyèmman, y ap pale de dwa moun. Yo di pa egzanp, se gouvènman ki dwe asire dwa sitwayen an. Kounye a la, si w vin gon prezidan ki di l pa renmen fòm tèt on nèg, epi l kòmanse la di bon, m pa vle wè misye, epi m pral kòmanse pa kraze zo l. Ou vin retire lajistis nan kesyon pwoteksyon dwa moun, ou lage l nan men pouvwa egzekitif la. Lè w fè sa, Ou vin di bon la, gouvènman pral deside si misye gen dwa, ak si misye li menm li pa gen dwa. La demokrasi an li menm li vin an danje. Se pi gwo erè, mwen menm m ap fè analiz demokratik sou tèks lan. Alò, e nan nivo dwa imen, e tou le 3 pouvwa yo gen wòl yo, yo dwe travay ansanm pou pwoteje dwa sitwayen. Pou pwoteje dwa moun. Men, pa egzanp, si prezidan an jis deside la a, bon, gon seri de etidyan k ap fè dezòd, epi yo di pou al lage l e nan prizon. Yo pral di w non, non. Se lajistis ki dwe detèmine kisa misye fè kòm vyolasyon a dwa yo oubyen a konstitisyon yo. Se pa yon moun ki swa ki prezidan oubyen vis prezidan oubyen kèlkanswa li a, epi jis lage misye nan prizon. Donk, si w pa fè travay sa a, ou bay lajistis responsab kiyès ki dwe al nan prizon, kiyès ki pa dwe nan prizon, la ou vin tonbe dirèkteman nan diktati, sa vle di demokrasi an li menm, li vin an danje. Espesyalman nan yon peyi chaje avèk opozisyon. Non, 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 e sitou nan peyi pa nou an, donk. Nou konnen gen anpil opozisyon. Ya, e alò, se yonn nan rezon ki fè m te di w, daprè mwen, a di vrè, m poko byen penetre avan pwojè a. Mwen fè kèk, mwen li kèk pasaj kouramman. Ou konprann? Men se yonn nan rezon ki te fè m te di w, daprè ou menm, gen pafwa, moun yo, yo chanje, se pa pou ranje, men pou anpire. Egzakteman. E bay plis pwoblèm ke sa ki te la avan. Wi, e se sa k fè w wè nèg yo kouri fè yon travay. Yo pa mete popilasyon an okouran dè le depa. Yo pa mache men nan men avèk popilasyon an. Konferans ke yo fè yo, se avèk ti boubout yo, ti cheri yo, ti kòkòt yo, yo fè l e yon ti kwen, epi yo vin yon bagay nan figi mas popilasyon an, yo di moun yo, men al batay, al touye tèt ou, si w ka panse, si w ka konprann sa k ap fèt lan, men. La, moun yo vin yon ti jan pèplèks, moun yo vin yon ti jan la, yo pa konprann, e piske moun yo pa konprann, yo vin rantre nan la negasyon. Sa ki fè m mal, pa egzanp, bon, pou yon seri de moun m konnen, e k ape bay kout men nan dosye a, e m toujou di yo, demokratikman, mesye, sa k ap fèt la, e l gen pwoblèm ladan. Yonn nan pwoblèm ki genyen, se nan kesyon dyaspora. Moun dyaspora yo ap rele anmwey, moun dyaspora yo la. Bon, e genyen yonn nan reprezantan yo ki te di, se lalwa ki pral detèmine yon seri de bagay. Mwen menm. Èske ou ka fè referans a kèk pasaj oubyen kèk. E anndan e konstitisyon an, wi. Lè w ap gade, lè w ap gade pa egzanp. Ou wè ki avantaj e ki enkonvenyan ki gen pou dyaspora yo, pa egzanp. Wi, lè w ap gade pa egzanp nan. Non, ou pa bezwen li l dirèkteman, men ou ka parafraze li. E si w byen ou ka di li kèk bagay, oswa ou pa bezwen li l dirèkteman. Wi, bon, Nan paj 15 dokiman e ke m gen nan men m nan, n ap gade nan tit 12, chapit 11, ki pale pa egzanp, yo di konsènan e tit 4 lan ki konsènan etranje nan peyi a, nèg yo vle fè yon diferans ant etranje avèk antite oubyen yon konpayi k ap lwe moun kay. Yo di, si yon etranje ap viv nan peyi a, li kapab gen kay wi. Li pa ka gen plis ke yon kay pa awondisman. E li di si etranje a fè 5 an deyò, etranje a pèdi dwa sa. Yo di pa egzanp ke yo vle fè yon distenksyon antre Ki dwa l ap pèdi? Dwa de pwopriyete. Paske gen yon gwo kesyon k ap pale, èske etranje yo kapab gen tè anndan peyi a? Men sa ki etabli, se pa absans fizik la. Èske e kay sa a, li toujou mentni? Ya. Èske zèb, Donk, gazon se kòmsi si yo abandone l, kòmsi si moun nan. Èske gazon koupe? Èske yo peye dwa de pwopriyete? Èske lè dwa de pwopriyete, lè taks peye? Èske tout egzekite? Wi, donk mwen menm m panse, m panse se kòmsi. Pou la fiskalite se sa la prezans. Donk vous exécutez vos redevances. Redevans a leta, sa vle di w ap peye, w ap peye dwa de pwopriyete kòmsi e moun k ap viv nan kay la oubyen yon seri lòt bagay. Donk, men, se sa ki deranje m nan lè m ap pale de konsepsyon an. Si tout bagay sa yo te fèt nan yon espas piblik, kesyon sa a te fin rezoud deja. Li t ap sèlman rete swa pou yo vote wi oubyen non. Men kounye a la se moun k ap frape tèt yo, èske se sa, èske se pa sa. Men pou dyaspora a, e dimanch lan m t ap te nan Doktè Farèt, e te gen Mèt Sonè ki te fè yon trè bèl prezantasyon. Men kesyon an kounye a la, Èske on moun ki se sitwayen ameriken, ki pòs li ta dwe kapab genyen nan peyi Dayiti? Se sa ki pi gwo kesyon pou tout dyaspora yo. Gen anpil moun ki di yo kite dyaspora deyò, se yon konstitisyon ki anti-dyaspora. Men mwen menm, la m ap ba w opinyon pa m. Si yon moun gen lòt nasyonalite, Li ka tout bagay sof prezidan. Li ka, bon, ann mete l, si n ap kite l premye minis, ok, pa gen pwoblèm. Si n ap mete l vis prezidan, ok, pa gen pwoblèm. Men, pou la sovgad, paske Ozetazini gon bagay yo rele clearance. Bon, se, ou t ap mete l kòm dènye limit lan. Wi, men ou pa bezwen premye minis. Se li ki, alò, e nan chanjman y ap fè a, kòm premye minis lan, se pa li ki pral, se pa li ki pral redevab devan palman, se le prezidan. Se prezidan an, se la m di w, ou konprann? Bon, piske se prezidan, tout chay lan pral tonbe sou do. Aktyèlman, nan sa n gen la, se le premye minis ki jere Leta, sa vle di k ap jere administrasyon Leta, tout minis yo sou kont li. Donk, kounye a la, yo ta di, bon, si n ap kenbe konstitisyon sa, yon moun ki gen yon lòt nasyonalite, kit li remèt li, kit li pa remèt li, li pa ka pran yon seri de pòs, li pa ka gen. Pou nou kapab kenbe sovgad nasyonal, pou ke nou kapab kenbe yon sèten de prestij, fòk nou kite l nan nivo sa. Men gen anpil moun nan dyaspora ki gen doub nasyonalite ki di bagay sa, se yon fo deba. Tande moun ki di li espesyalman se yon fo deba, kit moun nan gen lòt nasyonalite li ta sipoze prezidan, kit li remèt li, li ta still sipoze kapab prezidan. Mwen menm. Alò nou menm ki fè, nou menm ki etidye dwa e dwa pou fè syans politik e ki konnen enpe nan relasyon entèna, ki fè relasyon entènasyonal, nou panse ke peyi yo, yo gen dè enterè, yo gen e yo gen dè konfidans, sa ke nou rele, sa yo rele classified document, yo genyen relasyon bilateral a menm peyi kote ou gen nasyonalite a. Pral gon konfli, pral gon konfli denterè ki enòm. E lòt peyi a, l ap enfliyanse w. E menm l ap konn son asèt ke genyen. Ke l genyen. Egzakteman. Egzakteman. Fò moun yo ekstrèmeman reflechi. Mwen menm, mwen menm, m panse ke la m ap fè yon kritik politik, m ap fè yon kritik jewopolitik. M panse ke li ta pou le meyè de peyi an. Pou sa, bon, gen anpil nèg, bon, tout nèg di, bon, nèg yo vle pran peyi a nan men nou, y ap achte tè, nèg yo gen yon seri de enterè, fòk yo ta kite l, si yon moun ou gen yon lòt nasyonalite, ou pa ka prezidan. Omwen ou kapab premye minis. Pou nou kapab kenbe. Nan kesyon achte tè, fè kay, eksetera, yo, dyaspora ladan tou, yo trete l Non, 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 sa se pou etranje. Konprann? Non, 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 sa se pou, si e pa sa, ba la tap, e ba, ba, yo tap mete dyaspora deyò nèt la, tap mete dyaspora deyò nèt. Donk pou m di w ke, e kritik m ap fè a se yon kritik piman politik. Nou pa rantre kòmsi nan legalite de choz, men paske. Ou poko nan apwòch syantifik la. Wi, m plis gade, pa egzanp, ann pran pa, ann pran yon egzanp gon moun ki te pran nan yon emisyon, li di pa egzanp Lyonel Fernandez, ki se yon sitwayen ameriken, li prezidan, pa egzanp, Sendomeng. Men reyalite ki genyen, batay ki genyen, oubyen kontansye istorik ki genyen ant Ayiti avèk yon seri de lòt peyi, l ap ekstrèmeman difisil pou fè pèp ayisyen an vale ansanm de koze sa. Paske a nenpòt, bon pa egzanp, a nenpòt ki soupson moun yo genyen de yon moun ki gen yon sèten relasyon avèk yon seri de lòt peyi, yon seri de pozisyon y ap pè pou yo ba li. Pa egzanp, w ap pran pa egzanp senatè Joseph Lambert. Ki misye kanpe l di w li fè 25 an ap travay, l ap sèvi moun yo. Donk, li pa, misye pa gen okenn jèn. Misye ap pale avèk yon jounalis. Jounalis lan, nou konnen nèg yo toujou renmen pale. E sa k pi mal lan, jounalis lan te live, tout moun tande koze a. Donk, pou montre w ke malgre gon seri de barèm, malgre gon seri de bagay, yo di non, e yo mete yon seri de prensip, men li still pase. Sa vle di, si m ouvri pòt lan. Alò, ou wè kote w ye la, Ayiti, nou sòm frajilize. Nou sòm non sèlman frajilize, nou sòm frajil. N ap viv nan prekarite. A tou pwen de vi. E se sa k fè, lè w ap fè politik konparativ, lè w ap. La, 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 ou pote nan gwo dosye. Kounye a la, gon seri de konparezon nou pa ka fè a lòt peyi. Paske gen peyi ki gentan gon kontrent. kontra sosyal. Pa egzanp, isi a New York, ou genyen Bloomberg ki pa majistra depi kèk tan, men li te kite yon bagay ki rele master plan. Tout vil yo gen oranj master plan ni an ap merite pou yo fè mizajou an 2028. Konprann sa m di w la? Donk chak yo kite yon master plan. Sètadi sosyete a gentan politikman stab, devlope o nivo devlopman, o nivo kòmsi enstitisyon yo deja etabli. Yo etabli e yo stab. Donk lè sa on grenn nèg pa kapab vini pou pou vire yo tèt anba. Tèt anba. Sosyete a gentan bay dè limit. Sosyete a gentan defini règ jwèt la. Règ jwèt la. Donk men nou menm la, si n ouvè, n al kopye sou nenpòt peyi, kote ke nou poko stab sou pyès pwen de vi, nou poko menm nan ke kamyonèt la. Nou kòmsi ap rebati, paske youn nan bagay ki. E se poutèt sa tou, gen posibilite pwogresivman, menm Lèzetazini, yo gen plizyè amandman ke yo fè nan konstitisyon, paske ofiramezi gen devlòpman, gen bagay, gen ajisteman. Ou konprann sa m di w la? Donk, men, ay lage l kòmsi menm jan lòt peyi ap fonksyone. Li pa bay. E pa bliye ke bagay yo ti jan difisil. La, m ap li pou ou nan tit 5 konsènan etranje nan peyi a, nan atik 59 la. Bon, gen plizyè atik ladan. Men nan atik 59 la, yo di yon etranje ki rezide an Ayiti gen dwa pou li genyen yon kay pou li rete. 59.1, Men yon etranje ki rezide an Ayiti pa gen dwa pou li gen plis pase yon kay pou li rete nan yon awondisman. Li pa janm gen dwa rantre nan komès lwe kay. Poutan, konpayi etranje k ap fè pwomosyon pou byen imobilye benefisye yon estati espesyal e se lwa peyi a ki reglemante jan sa dwe fèt. Sa vle di, yon etranje, li dwe gen kay. Men li pa dwe gen plis ke yon kay pa awondisman. Men si gen yon konpayi tankou Airbnb oubyen yon lòt konpayi k ap vann sèvis imobilye, yo di yo fon eksepsyon, yo ba l yon privilèj e ki diferan. Nan atik 61 an, yo di pa egzanp, refijye politik gen dwa jwenn azil politik anndan peyi a. Bon, nou panse ke sa e li menm li bon. Yo di tou konsènan kolektivite teritoryal yo ak desantralizasyon. On lòt gwo bagay yo. Nan atik ou sot li a, yo fè, yo fè kòmsi yo fon eksepsyon pou o nivo si se biznis moun nan ap fè, wè. Ya, yo fon eksepsyon pou yo. Paske si se biznis moun nan ka gen yon bank, ou konprann sa m di w la, pa egzanp nou gen Bank of America, ou ka gen nan chak vil, nan chak zòn, ou ka gen yon bank. That's it. Ou konprann sa m di w la, e lè sa a, si se biznis moun nan ap fè, li ka gen plizyè kay. Men chak kay yo. Men fòk li se yon antite, li pa dwe kòmsi yon moun ki gen plizyè kay nan yon awondisman. Fòk li gen yon lòt estati. Ya, egzakteman. Ok, nèg yo ap pale de kesyon de gouvènè, pa egzanp. Bon, bagay sa ap prete yon gwo koken anndan peyi a tou. Donk, nèg yo vle chanje yon ansanm de bagay anndan konstitisyon an. Lè yo t ap fè konsepsyon an, yo pa t deja di moun yo, men nan ki direksyon nou prale pou moun yo te deja poze yon ansanm de kesyon, yo jis lage l nan men moun yo epi yo mande moun yo pou y al vote. Se sa k fè w wè dosye konstitisyon an ap koule anpil lang deyò a, anpil kritik, e kritik yo, yo menm, yo vrèman e pa pozitif nan sa k ap fèt la. Donk, nan pati m gentan li yo, yon lòt bagay ankò, nèg yo kite kesyon fòs. Pandan nan moman n ap viv la wi, kote ke ensekirite a ap fin kraze peyi an, kote ke nèg yo al pale de fòs sekirite, se jis nan, m te pran sa nan nòt mwen la, se jis nan dènye pati anndan dokiman an, ki nan chapit pa egzanp, nan menm chapit la, e peyi a, li gen 2 fòs de sekirite, lapolis e lame. Egzakteman. Ki nan paj 15. Paj 15. Donk, se la nèg yo vin mete kesyon de lame avèk lapolis. Mwen m panse ke nèg yo te dwe chita sou kesyon an deja. E ki pizè, jan peyi a la nan kesyon ensekirite, nèg yo te dwe chita plis sou kesyon sa a. E popilasyon an te dwe deja ap bay opinyon yo, dispozisyon tranzitwa, sa se nan fen ane, dispozisyon final, ok, konsènan amandman konstitisyon an. Sètadi se nan dispozisyon tranzitwa pou jwenn kesyon sekirite a. Ya, jis nan atik 231. Atik 231, nèg yo pale de lapolis nasyonal ayisyen an, se yon kò ame, li fonksyone anba responsablite ministè jistis. Li kreye pou garanti lòd piblik ak pwoteksyon lavi ak byen sitwayen yo. Atik 231.1. La w nan atik 236, 232, lè sa nèg yo kòmanse ap pale de lame. Tandiske mwen m panse yo te dwe kòmanse pale l depi byen bonè. Non, men se lame dabò, men paske depi w nan, ou pran souverènte fò gade, Lame, lapolis. Fò pran guardianship. Lè, egzakteman. Paske souverènte a, gon seri de bagay ki fè w se yon peyi souvren. Wi, donk se kòmsi yo pa bay kò sa yo twòp enpòtans, yo vin pale yo jis nan fen. Donk la ankò se yon lòt feblès ke nou wè anndan e konstitisyon. Epi yo abòde lapolis avan lame a. Non, yo abòde lame a dabò, answit yo vin pale e de lapolis. Donk, alò, sa pa anyen ankò, men se ki kisa ki konsepsyon yo ba li, se ki. Se prèske toujou menm konsepsyon ki te deja gen nan konstitisyon 1987 lan, san ke yo pa bay okenn privilèj espesyal e pou ranfòse sekirite a, mwen menm, pandan y ap pale konstitisyon sa, se yon konstitisyon kote ke yo di si yon moun gen 21 an, ou kapab kandida pou depite avèk senatè, yo te dwe tou foure la nan konstitisyon an, ke sèvis militè obligatwa. Ok? Avan yon sèten, pandan w gen yon sèten laj, ou dwe fè sèvis militè. Sa vle di w ap ranfòse fòs de sekirite yo. Paske lè w ap pale de yon konstitisyon, fò w gade nan moman w ap viv lan. Sèvis militè oubyen sèvis sosyal. Oubyen sèvis sosyal, pou enplike jèn yo dabò. Pou yo, depi timoun nan gen 15 an, 13 an, 14 an. Pou l deja enplike, l ap sèvi peyi a. E se non pou al fè politik. Pou l enterese a bagay peyi a, pou l konn sa k ap fèt nan peyi a. Egzakteman. Pou l gon sans de responsabilite e lidèchip. Avan w te di pou moun yo ka al nan eleksyon pou yo depite senatè a, yo te dwe fè sèvis sosyal yo. Pa gade m bouch. Non, se yo menm ki yo di sa, e sa k fè m gade w konsa. Pa gade sa, se tout fè bagay la, monchè. Men se gwo chèf ou ye. Donk pou montre w ke la, nèg yo di ap fè yon konstitisyon kote ke lajenès kapab rantre e poze kandidati yo, ou konprann, pou yo depite senatè, men yo neglije sèvis sosyal, yo neglije pou antre nan lame pou bay sèvis avèk peyi a. Bon, m panse ke mwen menm se yonn nan pwopozisyon m ap fè. Imajine w kounye a la, si konstitisyon sa pase, èske li ka aplike toutswit? Lè nou konnen kounye a la, non sèlman lekòl la te gentan ap desann, men kounye a pa gen lekòl. Pa gen lekòl ditou. Se pa, fò w pridan wi pou yon medsen ki te nan inivèsite de 2018, de 2020 yo. Ki pa janm fè pratik, ki pa janm etidye. Ya, ki pa janm fè pratik, ki pa janm etidye. Tandiske y ap kouri, ou konprann, e yo nan yon sòt de twomatism. So, yo pa gen eta despri yo sou yo, yo pa kòmsi, yon seri de bagay, lè moun nan viktim oubyen l nan yon move sitiyasyon, l ap mande l yon tan de refleksyon pou ke l kapab kalme l, answit kounye a la, pou l al revize yon seri de dokiman akademik. E nan Lwès, lèzinivèsite kote pou l ta fè internship, internship li. Pou l ta bagay, tout, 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 tout lopital. Donk se yon moun ki mande resiklaj, se yon moun ki ta mande la pou al swiv se de kou de ratrapaj pou l kapab. Sètadi a 21 an kounye a la, ou gen posibilite pou vin genyen yon prezidan oubyen yon minis oubyen yon prezidan sena ki pa menm. Ki pa menm genyen yon seri de pratik. Wi, paske imajine yon timoun fini lekòl li 17 an. Mwen m te fini lekòl a 17 an. Epi m sèlman fè 4 an jeni sivil. Sa gentan ban m 21 an. Ki kote m pral te gentan fòme yon fwaye? Ki kote m te deja gen responsablite, swa nan politik oubyen m gen yon seri de eksperyans? Men yo di fò w gentan gen yon kay, donk sètadi si w Ah bon. Ayiti tou, bon. Ou ka jwenn papye. Ou ka jwenn nenpòt papye kay, oubyen ou gen dwa di yon nèg la, oubyen si w gen yon moun nan dyaspora, li gen dwa voye yon kòb pou ou, pou ou achte yon kay, oubyen gen lajan ou fè yon kado kay. Donk, la peyi a, e bagay la yon ti jan, anpil kritik, kritik yo vrèman asid, kritik yo vrèman anmè a konstitisyon. Osi, mwen pa di ke pa le fè ke se la demokrasi, m pa di pou yo te enpoze yon nivo akademik avèk depite e dè senatè, m pa di pou lòt moun, majistra, bagay eksetera, paske nou sòm un peyi e a sistèm politik initè, majistra depi te jwenn yon fèy de wout ki soti depi bò kote delege oubyen gouvènè oubyen jan yo vle pran l, donk li vin prèske yon egzekitan. Ou konprann sa m di w la? E si gon yon administratè tou ki gen nivo, ki kapab eksperimante, donk li kapab, menm si pa gon nivo akademik. Akademik. Men lè w pran senatè, S on moun li menm k ap fè lwa, vere. Pou ki sa? Byen ke li pa menm gen okenn eksperyans, ou konprann? Li pa menm gen okenn eksperyans, li pa konprann sa k politik la. E ki pizè, youn nan analiz m ap fè, e avan m fini, pa bliye m te di w m ap fè yon analiz politik, yon analiz, gade èske konstitisyon sa a l ap pèmèt demokrasi an l avanse, jewopolitikman, bon, avan tou, jewopolitikman konstitisyon sa a. Isi pa gen, yo pa mete nivo akademik, men ou pa wè deba yo. Egzakteman, men pati politik yo tou. Pati politik yo pa pwomo tou. Ya, pati politik yo pa pwomo tou pou ale, pou pase. Al gade nenpòt, al gade nan, yo gen primary, yo gen pakèt bagay, depi w pa kalifye. Se depi la, y ap, se depi la, y ap. Y ap gade èske w bon, èske w pa bon. Donk, premyèman, konstitisyon sa. Malgre yo pa mete l, al gade biyografi tout nèg. Tout nèg yo ki pase. Omwen yo gen yon minimòm. Omwen yo gen yon minimòm. Se avoka, se bagay, ale tout lòt kote. W ap wè moun sa yo menm yo gen yon minimòm. Donk, pou montre w ke konstitisyon sa li merite kritik, kritik yo ap vini, y ap kontinye vini, avan ke nèg yo menm yo pran men yo. On lòt bagay ankò, konstitisyon sa li pa mete aske on anpriz, yo pale de peyi a kòmsi nan premye atik yo, e Ayiti se yon peyi ki souvren, ou konprann, e demokratik, men yonn nan pi gwo kritik m toujou genyen, yo pa mete okenn kote pou moun yo kòmsi kontinye ap aprann kisa k demokrasi an e yo pa ba yo okenn wòl pou yo de demokrat pou yo fè sistèm nan vanse. Yo kòmsi la pa responsabilize Ayisyen an pou l gen yon obligasyon, premyèman pou kenbe souverènte peyi an e dezyèmman pou fè sistèm demokratik lan li menm li mache. E pou n fini. Sètadi ou te vle pou yo mete yon seksyon angajman di sitwayen ladan? Egzakteman 100 pou 100. Paske fò angaje sitwayen yo pou yo kapab kenbe souverènte a. Se pa sèlman mete l nan atik la ou se sitwayen. Menm natiralize yon moun pral natiralize, yo di pou pran zam pou defann peyi an ka. Fò, ebyen sa fè m t ap pale w talè a. Fò nèg yo fè sèvis yo, fò nèg yo fè sèvis yo. Fò w konnen pou w apwopriye w de sa k ap fèt lan. Pou w di sa se dokiman pa m, m pote l. Depi lè yo t ap pale sou premye atik lan, m te la, m te konnen, m te patisipe ladan sa, se mwen ki vin ansanm avèk li, epi m ap patisipe pou m se yon sitwayen apa antyè. Nèg yo sèlman lage yon dokiman la a, di a monchè, men, men, m lage l atè a si w vle l w a pran l. Donk, sa nou menm nou kritike l. E dezyèmman, nèg yo pa mete nan kesyon de jeyopolitik, e sa k fè w wè nan fon konstitisyon la an 2025, kote ke mond la ap chanje, kote ke Ayisyen gen responsabilite yo dwe pran. Kote w la w ap pale de Kemi Seba. Pandan yo di fò jèn yo patisipe nan lavi politik, men fò yo di tou, souverènte peyi a, sa Ayiti reprezante sou latè, fòk nou kapab al pale l avèk lòt moun. W ap gade Kemi Seba, jis kote l soti, epi l vin. Èske nan konstitisyon yo di fò jèn yo patisipe? Wi, wi, yo di, m pa gen pati an egzakteman, men gen anpil deba ki fèt, yo di ke depi w gen 21 an, ou kapab depite, ou kapab senatè, ou kapab depite, ou kapab senatè, ou kapab pase nan tout sòt de eleksyon. Men èske o nivo laj pa vle di emansipasyon? Wi, m konprann sa, m konprann gen. Alò, sa yo, se responsabilite ki dwe pran o nivo de pati politik. Pati politik yo kapab mete lwa. Paske lè w lage a 21 an, a 25 an, moun nan ka senatè, bay sa yo. Men fò di, fò gentan mete yon seri de gadfou. Donk, met yon seri de, men ki sa, men ki eksperyans, men ki sesi, men ki sela, etsetera. Wi, egzakteman. E sitou, sèvis sosyal. Sèvis sosyal lan ekstrèmeman enpòtan. Pou se pa yon seri de ti bredjenn, ou konprann, ki pa janm konnen im nasyonal lan, ki pa janm sèvi, ki pa janm fè volontarya. Yon lòt bagay ankò k ap ekstrèmeman enpòtan. Im nasyonal la, gon pil, on pil otorite peyi a. Ki la, ki la aktyèlman, ki la aktyèlman, ki pa menm konnen im nan. Donk, tout sa yo, se sa k fè la m ap pale w, fò w responsabilize sitwayen an, fò w di l, fò w patisipe, pou n pa gen de sitwayen manfouben, pou n pa gen de sitwayen an veti, an vwala. Fò w responsabilize sitwayen an pou l patisipe. Premyeman, li se yon Ayisyen pou l kenbe souverènte nasyonal lan, pou l defann patri l e pou l fè sistèm sa a li menm li mache, nou di nou ap pale de demokrasi, fò sitwayen konnen sa k rele demokrasi an pou l kapab patisipe. Donk, m panse ke gen anpil kritik k ap vini, m panse nan jou k ap vini la yo, nèg yo ta dwe ouvri kad lan pou yo pran dè doleyans, paske m konnen gen dè gwoup de sitwayen, gen dè zavoka ki ap ekri dè zatik pou yo di sa bon, sa pa bon, e gen moun ki mande tou pou gen yon dezyèm komite de lekti. Sa vle di, y ap pral revize bagay sa nèt, e yo dwe pran an kont lè doleyans, lè kritik ke nou fè. Èske ou te gentan gade sa yo di sou kesyon demografik, sou kesyon. O wi, nèg yo pral gen kòmsi pral gen gouvènè, ou konprann, jewografik, yo pral gen, kounye a la se pa awondisman, yon seri de bagay, nou pa gentan chita sou sa yo, n ap gen fè lòt. Ya, donk nou te fè yon sòt de anvole, men m te vle fè yon kritik politik, jan m te di w lan, yon kritik gade èske l ap sipòte demokrasi an, èske yo responsabilize sitwayen yo pou kalte sitwayen nou gen kounye a yo, pou n pa gen menm kalte sitwayen, paske sitwayen n gen kounye a yo, kisa yo fè? Lè yo rive nan leta, sa yo fè? Yo vòlè, yo fè koripsyon, yo kòmsi kraze peyi an, ou konprann, yo gen madanm yo yon kote, yo gen pitit yo yon lòt kote, yo pa sèvi avèk nou gon pil apatrid. Donk, se lè w fè sèvis sosyal ou, ou enplike moun yo, la w ap gen yon pi gran degre de responsablite ki pral ba w dotre sitwayen ke diferan de sa n gen la. E sa fè m di toutalè a nou gen yon opòtinite pou nou sèdòp, pou nou mete blueprint peyi sa pou next 50 an oubyen 100 an ki pral vini, e nou pa dwe rate. Nou pa dwe rate kou sa. Donk, fòk plis kritik vini, plis moun ap pale, e n ap espere ke mesye yo ap pran kont tout kritik yo. Lè yo t ap fè konsèp lan, yo pa t mete yo ladan, m panse ke omwen la a, piske se yon avan de pwojè, gen opòtinite. Paske nèg yo di sou yon mwa, nèg yo pral fè lòt bagay, m panse ke fò nou leve vwa nou pou yo pran an kont ansanm de kritik yo. Yeah. E, pa egzanp, devlòpman rejyonal, e tout sa yo se son de sesyon ki ta dwe bagay pou pale ke kòman devlòpman yo kapab fèt o nivo dekonsantrasyon. Administrasyon anndan Leta, men lajan Leta kote bidjè yo e ap soti, e kolekte taks, tout bagay sa yo. Ki gen yon minimòm de sèvis e ki konekte a tout. Ya, pou l pa twò santralize tou, pou yo kapab fè desantralizasyon an, pou desantralizasyon an fèt, paske lè tout bagay chita Pòtoprens, Epi, si gon pwoblèm tranblemanntè pa egzanp, oubyen si gon lòt pwoblèm kesyon de ensekirite, epi w wè tout lòt zòn yo, yo menm e yo bloke. Tandiske lè desantralizasyon an fèt, si gon pwoblèm nan yon depatman, lòt depatman yo t ap deja gen resous pou ke yo kapab pote sekou. Kesyon de ensekirite a, toutan m ap di sa a nan emisyon an, avèk korespondan nou yo swa nan depatman Sant oubyen Latibonit, lè Lwès la ap peri, nou di mesye, èske pa gen ase de resous nan lòt depatman yo pou nou mobilize yon seri de jèn, pou nou mobilize yon seri de moun pou pote ranfò avèk lòt depatman yo? Sa pa fèt paske peyi a pa desantralize. Alò se a se moman pou yo fè l. Fò ta gen yon devlòpman agrikòl, yon seri de devlòpman ki fèt a grand echèl e bati su dè latifondia, kote gen dè magazen deta ki an ka de kriz ki kapab genyen sifizaman de rezèv, de resous. E tout sa yo fè pati de devlopman. Fè. Paske si zòn yo devlope, tankou pa egzanp la, si gon siklòn e Florida oubyen nan yon lòt zòn, ou wè lòt eta yo menm, yo pote sekou. Pafwa se lòt peyi ki konn al ede, men gen ase de resous nan lòt depatman yo pou yo kapab pote sekou. An nou pa pran li isi. Isi yo gen posibilite pou yo jere tèt yo. Pou yo jere tèt yo. Men, bon, pa egzanp, Chili, pa egzanp, oubyen lòt kote yo, moun yo gen plizoumwen de resous. Donk, desantralizasyon an, li ekstrèmeman e enpòtan. Donk, e m panse se yon trè bèl deba. E m panse se yon opòtinite istorik. Men se sa tou ki pral fè moun nan li plis fyè de rejyon kote li soti, de kote l ap viv, paske li wè e zòn l ap viv la, se nan enterè zòn li l ap travay, sa e resèt k ap fèt nan zòn nan. Je moun yo pa fikse sèlman gen yon bòn pati ki rete nan zòn nan. Ki rete pou fè devlòpman nan zòn nan. Epi moun yo p ap fè, moun yo p ap kite zòn yo pou y al gonfle lòt kote, pa egzanp, e nan kapital la. Y al fè yon seri de geto, y al fè yon seri de, kòmsi w ap gade jalouzi, Site Solèy, donk tout zòn sa yo, sa ki pral ede peyi an tou, konprann? Donk m panse ke n ap kontinye li dokiman, kontinye analize l, men sitou n ap gade ansanm avèk lòt moun pou n pote plis koreksyon oubyen sijesyon pou nou soti la. Paske se yon travay entèlektyèl. Ou santi gon feblès entèlektyèl lakay moun yo pou lè yo fin ekri dokiman an, dokiman chaje avèk pwoblèm, e sitou nan aplikasyon. Paske youn nan bagay ki enpòtan. Sonje n ap fè yon lòt kou de De analiz. Non, non, nou pa gen pwoblèm. Paske la nou pa, nou fè yon analiz sipèfisyèl, men nou ta renmen rantre nan kèk pasaj menm. Egzakteman, pou nou gade. Pou nou analize yo, e pou nou wè le bon e movè kote. Paske si yo mete l ladan, se ke petèt ce sont des personnes qui ont étudié quelque part, des personnes qui ont lu menm jan avèk nous autres, des personnes qui peut-être ont fait certaines, ont vécu des choses et ont fait certaines expériences. Donk, sètadi, yo ka, li ka pa adapte. Men l poko ateri. E dokiman poko ateri. Li ka pa adapte à notre réalité. Yeah. Men, e konsa, sa yo gen plis travay pou yo fè. Sa ka ouvri je nou sou de choz ke nou menm nou deja konnen e pou nou di donk, e yo Men sa k manke. Men ki sa k manke nan dokiman. Men pou Ayiti, men kòman sa li kapab fonksyone. Wi. Donk la, nou t ap pale de kesyon de konsepsyon an. Men gen lòt bagay tou ki enpòtan, konsepsyon an se yonn, men aplikasyon an. Sa k fè moun yo toujou pa aplike konstitisyon an, se paske yo pa t patisipe nan konsepsyon an. Yo pa santi yo apwopriye ladan, epi yo di, bon, bagay sa a, e bagay yo pote ban nou, nou p ap aplike l. Yo pa aplike l tou, se lidèchip. Se yon kesyon de lidèchip. Wi, se yon kesyon de lidèchip. Fòse moun yo. Paske depi w gen poor governance, ou gen, ou pa gen bon gouvènans, ou gen les institutions sont bankal. Enstitisyon yo bankal. Donk, lwa yo, paske lwa yo pa ka fè tèt yo respekte. Ou ka gen bon lwa, men si enstitisyon yo, tèlke lajistis, pa gen regilasyon, pa genyen enforcement. Law enforcement, ki pou fè yo mache, yo pa. Moun pa fè. Tout, nan tout peyi, moun. Moun yo pa vle remèt mache sou lalwa. Moun pa respekte lalwa. Ya, donk se enstitisyon yo. Se Leta ki enpoze lalwa. E ou konnen m kite machin mwen deyò a, m konnen depi m mal pake se swa m pa jwenn li yo torin li, oubyen m gon on kòb ke m pral peye. On kòb petèt ke ki pa t nan bidjè m ki ka fè m mal. That's right, yeah. Ou konprann sa m di w la? Donk lè sa a, m pa oblije, menm si m pa wè polis la, m di, ou oblije respekte. La, m pa ka pake. That's it. Donk se sa ki. Donk, e se konstitisyon an, jan w toujou di l lan, se manman lwa peyi a. Donk nou pa ka gon manman ki mal bati oubyen konsepsyon an mal fèt. Donk, m panse ke nou menm nan dyaspora, nou vrèman konsène e fòk nou patisipe. Donk, m di w yon gwo mèsi dèske w te resevwa m pou la premyè fwa. E m espere ke kòd la p ap long konsa. Non, se mwen ki remèsye w. Alors, vous avez apporté beaucoup d'eau à notre moulin. Donk, yeah. Et surtout, c'est ce que nous faisons à Droit Société Politique. Nou vini pou pèp la e san li pa bezwen fè twòp efò, li gentan konnen, tande emisyon, li gentan gon minimòm denfòmasyon ki kapab pèmèt li non vanse sou sosyete a, nan jan l ap aji, men sitou lè l ap pale pou yo wè s on sitwayen ki avize e ki enfòme. Egzakteman. Donk, e mèsi pou patisipasyon w a lemisyon e sa nou fè vrèman cho o kè paske nou pran brit sou kou. Ya, se yon plezi, donk, e n ap toujou patisipe nan emisyon. Mèsi anpil. Pwochènman, n ap rantre anndan. Nou va la e gade atik yo de fon an konb. Ki kontwovèse anndan l e ki kapab e ki enplikasyon sa yo ka genyen, ki enplikasyon negatif sitou. Ki kriz sa pral debouche. Sa yo ka jenere. Donk mèsi, mèsi konfrè, e mèsi. De rien, donk se yon plezi. Mèsi, a la pwochèn. Wi.